Salut tout moun, byenvini sou chanèl pa w la ki se B News TV. Premyèman m ap envite w abòne ak chanèl la, ba nou yon like, kòmante, share videyo a pou plis moun ka wè l, ke w ap jwenn yon videyo sou chanèl ou an ki se B News TV. Jodi a n vin pale w de nèg ki pi rich nan mond la ki se Jeff Bezos. Jeff Bezos se yon antreprenè ameriken. 12 janvye 1964, se te Jacqueline Gibbs e Ted Jorgensen ki te mete Jeff Bezos sou tè a. Ted Jorgensen ki se papa l ki te abandone l depi lè l te fèt, e kèk tan aprè, pandan Jeff Bezos te adolesan, li te vin jwenn yon pèsonaj ki te rele Michael Bezos ki te renmen avèk manman l e li te pot sinyati Miguel Bezos. Se sa k fè l pot sinyati Bezos, men espesyalman se te Jorgensen li te dwe pote. Tout moun te panse ke se yon pèsonaj ki rele Bill Gates ki te gen plis kòb nan mond lan, epoutan se manti, se Jeff Bezos ki gen plis kòb. Nou rive nan pati kesyon repons la. Kesyon repons la sa l ye? Si m ap poze w kesyon, w ap reponn nan espas kòmantè a, epi w ap gen chans gen 3 mwa Netflix gratis ti cheri. Ou ka panse e manti, 3 mwa Netflix gratis ti cheri. W ap annik kòmante nan espas videyo a, epi w ap annik like videyo a, epi nou pati. Je suis la tête de l'Angleterre. Pour moi, sans moi, Paris serait pris. Byen pran san n pou reponn kesyon an epi n ap jwenn 3 mwa Netflix gratis ti cheri. Bezos fèt a Albuquerque, Ozetazini. Li se yon envestisè nan zafè teknoloji, nan zafè biznis an liy. Li se fondatè prensipal e prezidan DG Amazon. Li gen yon fòtin nan moman lan, nan kòmansman ane 2020 an, ki se te 150 milya de dola US. 150 ti bagay mezanmi, 150 milya se gwo bout bagay li ye, so pou yon jèn ki ap travay, ki gen yon antrepriz sou pye, ke l ap fè yon revè de plis pase 100 milyon dola pa ane e pa mwa. Mezanmi, sa son sipèbman de biznis an liy. Pa bliye ke gen moun ki fè AliExpress avè l ki ka fè kòb a Amazon. Ou menm tou m ap kite link lan deskripsyon videyo a ba ou, kote ou ka al vizite sit yo a, kote ou ka al fè Ali avè yo pou ka vann avè yo tou. E gen aplikasyon Amazon sou telefòn ou ka telechaje li menm jan Facebook, Twitter, Instagram tou. Jeff Bezos kòmanse karyè li an 1986. Li t al nan yon inivèsite ki rele Princeton Ozetazini pandan li t ap etidye syans enfòmatik e li premye travay, premye antrepriz li t ap travay pou li ki te Bunker Trust ki se 1988 a 1990 e fòme pwòp antrepriz pa l le 5 jiyè 1994 ki se Amazon. Jeff Bezos se yon gran bout antreprenè enfòmatisyen lan mond lan. Jeff Bezos li menm le 5 jiyè 1994 la, li pa t panse ke antrepriz lan t ap pran konsa. Premye sa l te konn vann sou li se te liv. Jeff Bezos te konn vann liv sou sit la so pou l te ka fè plis kòb. Aprè kèk tan, li te vin fè kòb, li agrandi antrepriz la. Jeff Bezos te elaji antrepriz la avèk anpil bèl bagay, kòm bagay elektwonik yo avèk antrepriz la. E pa bliye ke Jeff Bezos gon lòt antrepriz ki se aewospatif Blue Origin ki reyalize premye vòl li an 2015, yon vòl desèy, e li se pwopriyetè Washington Post depi 2013. E pa bliye depi novanm 2017, Jeff Bezos te gentan moun ki gen plis kòb lan mond lan. Antrepriz sa yo lan yon ane, Jeff Bezos estime de plis de 154 milya de dola ameriken. Li difisil pou yon timoun te adopte vin rich konsa, paske papa l te abandone l ki se Ted Jorgensen e manman l ki se Jacqueline Gibbs pandan Jeff te adolesan, manman l te fè konesans ak yon kiben ki se Miguel Bezos e sa k fè l tou pot sinyati Bezos. Se yon nèg ki trè kouraje, ki trè kwè lan tèt li. Paske lè l t ap fèk fòme antrepriz sa a, li te gen yon rèv mezanmi, paske li te fèt lan yon fanmi adopte, paske pa Miguel Bezos te adopte l e sa k fè l te ba l pot sinyati l ki se Bezos. Men papa l te abandone l, men jiskaprezan papa l regrèt lan vi l. Men lan moman la papa l mouri mezanmi. Papa l mouri, men l regrèt lan tout vi l paske Bezos vin moun ki gen plis kòb lan mond lan. Fanmi papa l yo tou te abandone l tou paske manman l te malere. E ou menm tou ou ka fè kòb menm jan Jeff Bezos. Sèlman kwè lan tèt ou, reyalize rèv ou, e sèlman tou ou ka fè AliExpress avèk Amazon. Amazon, sèlman m ap envite nou al swiv Lourdy Dumerly sou YouTube ki se yon jèn ki ap ede nou kòman n ka fè kòb avèk Amazon, dropshipping, Shopify, tout bagay. Sèlman, m ap mande nou pou n abòne ak chanèl la, like videyo a si w apresye ide a, e pa bliye ke kesyon an ki se. Je suis sur la tête de l'Angleterre. Sans moi, Paris serait pris. Mezanmi, met tèt nou an plas pou n reponn kesyon an. Pa bliye ke n ap jwenn Netflix la gratis ti cheri nan pwochèn videyo. E sa fè m ap mande pou abòne a chanèl la pou pa rate okenn videyo nou.